ap chèche vann oswa achte yon kay, mwen pwomèt ou ou p ap pase yon tray paske, paske m the nice agent. Oh wi, m the nice agent. Sa ka rive n pran tan pou nou jwenn li, men pwomèt ou travay jouktan w souri paske, paske m the nice agent. Oh wi, m the nice agent. Rele The Nice Agent kounye a nan 305 610 49 27. W ap chèche vann oswa achte yon kay, mwen pwomèt ou ou p ap pase yon tray paske, paske m the nice agent. Oh wi, m the nice agent. Sa ka rive n pran tan pou nou jwenn li, men pwomèt ou travay jouktan w souri paske, paske m the nice agent. Oh wi, m the nice agent. Rele The Nice Agent kounye a nan 305 610 49 27. Bonsoir, bonsoir, bonsoir tout le monde. Bienvenue la Achte Kay Pa w avèk Carl Christian, The Nice Agent. Jodi a nou pral pale de closing cost. Mwen gen anpil moun k ap poze m kesyon an. Carl, konbyen kòb closing cost lan ap koute m pou m achte yon kay? Carl, kisa ki closing cost lan? Carl, èske seller a ka peye closing cost mwen pou mwen? Carl, mwen tande moun yo di ke gen yon pakèt seller ki peye closing cost pou moun, poukisa pa m nan pa ka fè l? Nou pral demistifye closing cost la nèt jodi a, nou pral pale de tout frè. Si se yon mortgage company, yon bank k ap pale w de closing cost, li sèlman ap pale w de frè yo, li p ap pale w de taks kay la, de asirans kay la, li p ap pale w de bagay sa yo. Mwen vle ke ou vrèman prete atansyon paske sa ka rive ke mortgage broker la di w bezwen 12 000 dola, ajan lan di w bezwen 17 000 dola. Epi kounye a w di, oh, gen youn nan yo k ap ban m manti, genlè se ajan k pral vòlè. Non, se pa vre. Lè w ap achte yon kay, ou bezwen 2 lajan. Premye a, se down payment lan, ki vle di ke si w ap achte yon kay pou 100 000 dola, w ap prete 90 000 dola labank, 10 000 dola ap sòti nan pòch ou. 10 000 dola sa a, nou rele l down payment. Apre sa, ou bezwen frè, closing cost. Fò w peye avoka k pral travay sou ka a, fò w peye gouvènman an paske y ap chaje w sales tax. Yo pa rele l sales tax, yo rele l tangible tax ak doc stamps tax. Fò w peye tout bagay sa yo, fò w peye ajan w ap travay avè l lan, fò w peye yon pakèt ti detay ke nou pral di w sa yo ye apre. Anplis de sa, il fo ke w peye 1 an taks, 1 an asirans, oubyen 2 3 mwa taks, oubyen 2 3 mwa asirans pou w ka achte kay la. Donk, nou rele sa yo prepaid, sa vle di w peye yo alavans. Lè nou pale de closing cost antanke yon ajan, nou mete ni prepaid, ni closing cost la ladan l. Lè yon lender oubyen yon bank ap pale w de closing cost, li pa mete prepaid lan, so fò w mande l anvan. Ok? So, se trè enpòtan ke nou konprann sa. Pou moun ki fenk monte yo, non m se Carl Christian. Gen moun ki di yo pa ka tande, pa ban m tcheke. Alo, alo, nou ka tande kounye a? Alo? w kapab poze ajan w anpil kesyon, pou w kapab poze lender la anpil kesyon. Se sa ke n ap eseye fè. Gen anpil moun ki di yo pa ka tande toujou. Alo, alo, alo. Wi. Donk, se konsa ke mwen vle ke nou gen tout enfòmasyon ke nou bezwen pou ke tout bagay byen pase. Mwen toujou repete sa nan tout show yo e mwen toujou di sa ke on moun pa pran avantaj de ou menm, le plus souvent moun nan pa konnen w. Moun nan pran avantaj de inyorans ou. Se yon bagay ke w pa konnen ki fè moun nan pase sou ou. Lan zafè kay la, nou fè show sa pou ou ki lè achte kay pa w, se enfòmasyon n ap pote pou ou pou ke ankenn moun pa pase sou ou. M bouke tande ou pèdi depozit, ou pèdi tan, ou gaspiye sesi, ou gaspiye sela, paske ou pa t konnen kijan ke bagay yo ap fonksyone. Oh, Lovensky, what about kounye a? Èske w tande m kounye a? Èske w tande m? E, wi. Bon, si nou tande m kounye a, silvouplè, ekri ke nou tande, paske mwen menm, mwen panse ke tout bagay byen pase. Bon, nou ranje tout bagay, m ta swete ke tout moun tande m kounye a, men silvouplè, si nou ka tande, ekri nou pou fè nou konnen. Pou moun ki fenk monte yo, pou moun ki fenk ap tande nou yo, non m se Carl Christian de Nice Agent. Mwen pote yon show ki rele Achte Kay Pa w pou ou. Se yon show ke mwen fè pou mwen pote tout enfòmasyon ke w bezwen pou achte kay, vann kay, lwe kay, menm ranje kay tou. On moun pa pran avantaj de ou menm, moun nan pran avantaj de inyorans ou. Jodi a nou pral pale de closing cost. Nou pral pale de konbyen kòb li koute on moun pou moun achte kay. Le kòb ke w bezwen pou achte kay lan, li divize an 3 pati. Premye pati an se down payment lan. Kisa ki down payment? Down payment vle di ke si ou pral achte yon kay pou 100 000 dola, bank lan ap prete w 90 000, diferans ant 100 e 90 an ki se 10 000 dola, 10 000 dola down payment. Ou pa genyen pou fè, ou bezwen. Lè w pral achte yon kay FHA ki bezwen 3.5 pousan down, se sa a ke li vle di. Li vle di ke bank lan ap ba w 96.5, ou menm ou vin a 3.5. Ou pral achte yon kay lan konvansyonèl, bank lan di w l ap prete w 95 pousan, 5 pousan an vin pou ou. Ok? Se konsa ke li fonksyone, se konsa ke sistèm lan ye, epi li rele l down payment. Kounye a, ok, tout moun tande m byen kounye a, mèsi, mèsi, mèsi. Donk, kounye a, lè ou pral pale de closing cost lan, closing cost lan vle di kisa ke y ap chaje w pou w kapab achte kay la. Ou gen yon title company oubyen yon avoka k pral travay, l ap chaje w. Gouvènman w konnen nenpòt tranzaksyon k ap fèt, l ap pran ti pati pa l la, so l pral chaje w. Gen bank lan ki pral prete w kòb lan, li gen ti seri de tranzaksyon l ap fè, fò li chaje w pou yo. Moun ki pral bay kay la valè a, appraiser a, fò l chaje w pou li. Enspektè a, fò l chaje w tou. Donk, gen tout bagay sa yo ke nou rele yo closing cost, ok? Kounye a, lan, apre closing cost lan, gen yon bagay ke bank lan konn egzije w, pli souvan, kounye a, m kwè yo egzije tout moun li, fò ou peye 2, 3 mwa, gen de lè li rive jiska 1 an taks oubyen 1 an asirans an avans. Ok? Nou rele sa yo prepays. So, nou divize kantite kòb ke w bezwen an 3. Premye a se down payment lan, dezyèm lan e closing cost lan, twazyèm lan se prepays. Lè w ap pale avèk yon ajan imobilye, ajan imobilye a di w ou bezwen 10 000 dola closing cost, ou pa bezwen pè, li tou mete prepays la ladan. Lè w al nan bank, bank lan di w bezwen 10 000 dola closing cost, mande l konbyen kòb prepays la ye. Ok? So mwen vle ke nou konprann pati sa a. Poukisa ke li enpòtan pou nou konprann kisa closing cost ye? Se paske le pli souvan lè nou achte yon kay, nou panse ke si bank lan prete nou 90 000 dola, se 10 000 dola ki la sèlman pou nou achte yon kay 100 000 dola. Se pa vre. Ok? Ou bezwen plis kòb ke sa. Nou pral, lè nou, nou pral stop talè pou montre nou egzakteman konbyen kòb nou bezwen lè n ap fè tranzaksyon an, men mwen vle ke nou konprann poukisa ke li enpòtan ke nou konnen closing cost lan, kisa l pral ye. Se pou lè w pral kòmanse sere lajan pou al achte kay la, ou konn konbyen kòb pou sere. Se sa sèlman ki pi enpòtan lan gen enfòmasyon sa a. Mèsi, mwen wè tout moun kòmanse monte, tout moun kòmanse monte. Pou moun ki fenk vini yo, non m se Carl Christian The Nice Agent. Ou vin lan achte kay pa w, chak madi 2 zè, one show pa m. Jodi a nou pral pale de closing cost. An menm tan tou gen moun ki mande m pou nou fè show a a 5 è de l'après-midi pito. So jodi a nou pral fè yon ti survey pou tout moun k ap tande yo. Si nou ta panse ke show a pi bon a 5 è, Silvouplè, mete l anba a la pou nou kapab fè yon ti sondaj pou nou konnen èske n ap travèse show a pou 5 è, pou plis moun ka pran, ka jwenn opòtinite pou yo tande show a, paske yo di m ke gen anpil moun ki ta renmen tande l men ap travay nan moman sa a. Donk se pou sa ke nou pral kòmanse èske n ap chanje show a lè. Mwen konnen gen anpil nan nou nan fanatik yo ki vini a 2 zè a, m apresye nou anpil. M pa vle pèdi nou tou, so si nou pa dakò nou mèt di non nou pa dakò, ok. Non m ankò yon fwa se Carl Christian The Nice Agent, achte kay pa w. Jodi a n ap pale de closing cost. N ap pale de frè ke l ap koute w pou achte yon kay. Lan Florida, li varye de 4 a 5 pousan valè kay la. Ok? Li varye de 4 a 5 pousan valè kay la. Si w ap achte yon kay 200 000 dola, closing cost la avèk prepays lan vin koute w prèske 10 000 dola. Sa pa fè pati de down payment ou. Ki vle di ke si w t ap achte yon kay 200 000 dola, bank lan ap prete w 95 pousan, ou fò w vini a lòt 5 pousan ki se 10 000 dola, fò w vini avèk ni 10 000 dola down payment lan, ni 10 000 dola closing cost la. Sa fè w 20 000 dola total ke w bezwen. Anpil moun panse ke se down payment lan sèlman ke yo bezwen, non se pa vre. Fò w vini avèk tout kòb sa yo pou w kapab achte yon kay. Si ou menm ou gen solisyon closing cost pou ou mèt ekri l la, men mwen menm m ap ba ou yo jan ke ta sipoze ye a. Gen gouvènman pwogram ki di w ke, hey, nou kapab peye lan closing cost ou pou ou. Gen lòt pwogram ki di ke, hey, nou kapab mete 2000 dola nan closing cost ou. Gon lòt bagay ke nou pral pale de li, se èske seller a ka peye lan closing cost lan. Nou pral pale de sa talè, m vle nou pale de sa sou tablo a paske mwen vle eksplike poukisa yon seller pa ka peye closing cost pou moun. Lè m te fenk vin isi, mwen te antre lan real estate m potko la, epi gon moun ki di m ke genyen on ajan ayisyen Miami, se li ki bon sou tout ajan ki genyen paske li menm, li toujou fè seller a peye closing cost ou pou ou, donk lè w ap achte kay, ou pa peye closing cost. Se yonn nan pi bagay ke m ta ka di w pi pa vre ki egziste. Ou peye closing cost ou chak fwa w ap achte yon kay. Ke w te vin avè l jodi a, ke w vin avè l nan 30 an, w ap peye closing cost la kanmenm. On moun pa ka peye closing cost pou ou paske moun nan, se yon tranzaksyon w ap fè avè l. Li pa vin pou l fè w charite. Se kòb li l vin dèyè. So, si w vin ou vin achte l nan men l, se pa travay li pou l ap ba ou. Non, e pa sa ke l fè ditou. Sa ke li ede w fè, se finanse l ede w finanse closing cost la. So, si ou pa t gen 10 000 dola closing cost la, kounye a li pran l, li divize l nan 30 an pou ou, epi ou peye yon ti enterè. Bon, m pa ka di yon ti enterè, paske l prèske 60 pousan enterè. Ou peye 60 pousan enterè pou closing cost la ke w pa t genyen an. Le plus souvent, nou genyen l anba matla nou, nou jis pa vle mete l deyò, epi n al peye tout enterè sa a sou li. Sa ke mwen vle eksplike tout moun, m pa di w piga ou fè seller peye closing cost, paske se yon mo ke yo mete pou yo fè moun nan panse ke seller ap peye l, men se pa vre. M pral montre w poukisa ke seller a pa ka peye l pou w ka byen konprann li jodi a. Men anvan nou pale de sa, mwen vle gade si ankenn moun pa gen kesyon. Rozier di a 5 è w ap jwenn plis moun, koz anpil moun travay. Bravo. Hi Caroline, I'm sorry, yes, we're gonna be speaking a lot of Creole today because the show is made for the Haitian community. I'm so thankful for you coming here. You are one of my favorite clients. Then, wi, ok Ted, m dakò pou 5 è, paske se sa ke tout moun ap di m tou. M ap gade m wè si gen lòt moun ki pral di 5 è pi bon. Ok, donk si e 5 è, n ap chanje l, m ap fè nou konnen, nou pa annik rete nou chanje l konsa. M ap fè nou konnen ki lè l ap chanje, de fason aske nou pare pou li. Mwen wè gen anpil moun ki fenk monte sou show a, m ta renmen di tout moun sa yo mèsi, silvouplè pataje, pataje, pataje. Poukisa show sa egziste, se pou ke li pote enfòmasyon pou ou, pou ke ou kapab konn kijan pou kapab fè tranzaksyon, achte kay, vann kay, lwe kay, ranje kay. Pou mwen wè gen anpil Ayisyen, sitou Ayisyen, m ap repete l ankò, ki pase mal nan tranzaksyon sa yo paske yo gen yon pakèt enfòmasyon ke yo pa konnen. Oubyen tou gen de se de bagay ke yo pa konprann. Donk yo pa konn kijan pou yo aji, yo kite yon lòt moun ap fè tranzaksyon pou yo, epi boom, pwoblèm kòmanse. Lè w fè yon tranzaksyon legal Alpha, yonn nan pi gwo tranzaksyon ke w ka fè nan vi w. Silvouplè, chèche pwofesyonèl. On pwofesyonèl pa vle di yon moun ki jis gon lisans pou l fè yon bagay. On pwofesyonèl se konpòteman ke l ye. Se jan moun nan ap konpòte l avè w la ki fè l pwofesyonèl. Si w al kote yon moun, moun nan montre w li pa gen tan pou l eksplike w anyen, l annik siyen, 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 la se pa yon pwofesyonèl li ye. Pwofesyonèl la sipoze pran san l pou l eksplike w men kisa w ap siyen an, men sa k ka pase si w pa fè tèl bagay, men sa k ap pase lè w fè tèl bagay. Donk, lè sa a moun nan pran san l pou l montre w ke li vle pran swen de ou menm, menm jan l ap pran swen de tranzaksyon an. Se pou sa nou fè show a. M ap repete l ankò. On moun pa janm pran avantaj de ou, sitou ke moun nan pa konnen w. Moun nan pran avantaj de inyorans ou, de sa w pa konnen. Se ti pati w pa konnen an ki fè ke moun nan pase sou ou. Donk, eseye pran plis enfòmasyon ke posib, pataje live la, ba zanmi w, bay fanmi w enfòmasyon, paske ou pa janm konnen ki lè yo menm tou y ap bezwen l, ou kapab fè yo pa pèdi on 10 000 dola, on 30 000 dola. Mwen gen on kliyan k rele m lòt jou la, li pèdi 5 000 dola, li tèlman pèdi kòb la lèd, sa fè m mal, paske pa gen nesesite pou n ap pèdi tout kòb sa yo jis paske nou pa konprann. Donk jodi a, tanpri, pran enfòmasyon an, pote l ba tout moun pou ke yo konprann. Rubens, hi Carl, 5 è ap pi bon. Kesyon mwen ta renmen poze, si mwen vle achte yon kay ki ekivalan a 300 000 dola, konbyen income mwen ta sipoze ye? Bon, Ruben, m pral eksplike w li, men m vle m ta pran tablo a pou m eksplike w li egzakteman anvan ke nou antre lan closing cost la, paske sa pral fè m pale de yon lòt bagay. So, m pral pale de pa w la anvan, epi apre sa, m pral retounen lan closing cost la. Anvan n al nan tablo a, ban mwen, silvouplè, yon lòt 5 minit pou nou kontinye pale anvan nou al sou tablo a, paske tablo a ap pral eksplike w chif yo egzakteman. Ruben, pou m reponn ou, pou m reponn ou, Ruben, ou bezwen plis, kòman m ta eksplike w sa? Pou m reponn ou, ou bezwen plis enfòmasyon. Enfòmasyon an se ke w ap achte yon kay 300 000 dola, se konbyen kòb kay la pral koute w pa mwa. On egzanp, an Florida, mwen ka di w yon kay 300 000 dola pral koute w petèt 2300 dola pa mwa. Pa gen pwoblèm. Kounye a, une fwa ke kay la koute w 2300 dola pa mwa, bank yo yo menm, yo bagay, yo pa vle ke kay la koute plis ke 28 a 31 pousan income ou. Donk, lè sa a, w ap pran kòb la, ou divize l pa 28 pousan, gade konbyen kòb w ap fè. Men se pa sa sèlman yo gade. Yo gade osi tout bagay ki monte sou kredi w. Si w gen yon machin w ap peye pa mwa, si w gen kredi kat w ap peye pa mwa, si w gen student loan w ap peye pa mwa, si w gen bil lopital w ap peye pa mwa, yo pran tout mansyalite, adisyone yo avèk sa yo panse ke kay la pral ye 2300 an, kounye a yo di w apati de li pa ka depase 43 pousan income ou. Donk, men kijan nou fè kalkil la, men m pral mete sou tablo a pou kapab. Donk, pou m reponn kesyon w lan, gen anpil enfòmasyon ke m ap bezwen, men m pral ba ou l an jeneral pou w kapab konnen egzakteman kisa ke w bezwen. E lè n ap pale de income, bank verifye income de jan. Premye a se taks ou, ke yo rele AGI, Adjusted Gross Income. Fè atansyon, moun k ap fè taks nou yo, mwen konnen gen de lè nou di moun nan, oh, fò m fè anpil kòb ane sa, sa yo. Plis kòb ou fè, mwens income ou fè. Pa janm bliye sa. Plis kòb ou fè, mwens income ke w fè. Ok, donk ki vle di ke si w konnen w pral achte yon kay, eksplike moun nan sa anvan, pou ke moun nan konnen egzakteman. Konbyen moun ki vini lan ofis mwen, epi annik rale taks mwen, taks yo, yannik rale taks yo, di, men, 14 000 dola pou ane a. Li di, non, non, mwen 45 000 dola m fè pou ane a, m ap travay. M di l non, men AGI ou 14 000 dola. Donk, fè trè atansyon ki jan w fè taks ou, pou ke, e gen de seri de lè, ba nou manti, m tande istwa, ou pa menm konnen ki sa k fèt lan taks la, paske sa sèlman ki enterese lan tèt ou, se èske m pral fè 8 000 dola, èske m pral fè 9 000 dola, epi ou pa menm gade sa k ladan l. Taks sa avèk kay la mache. Dezyèm jan ke yo verifye l, ou tou kòb, paske si w te bay taks ou te pafè, enterè w te 2.5, kounye a ou ka bay bank statement ou ki montre tout depozit ke w fè, enterè a ap 2.75. Kounye a, de depozit yo. Sa ka egziste ki travay self-employed, yon moun ki p ap travay avèk yon W2 ki vle di ke pa retire taks sou ou. Donk, moun sa a, li ka al a bank statement. fò w gen bon kredi pou fè sa. Robens, m pa konnen si m reponn byen, men ou pral gade m ap fè videyo pou ou san pwoblèm. Moun ki fenk monte yo, non m se Carl Christian, The Nice Agent. Show a rele Achte Kay Pa w, silvouplè, pataje l, pataje l, pataje l. An nou ale nan tablo a de Robens avèk peman anvan, epi nou prale closing cost. Ok. Robens mande si l pral achte yon kay 300 000 dola, konbyen kòb pou income Robens ye? Ok, Robens. Kay la pou semèn dènyè nou te pale de yon kay ou sipoze peye prensipal la avèk enterè a. Ok? Mwen p ap fè pou menm jis mete ke on egal de bagay sa yo pral koute w 1500 dola pa mwa. Ok? Kounye a apre sa ou gen taks avèk asirans. An nou pral koute w 700 dola pa mwa. Donk, kay lan vin koute w 2200 dola. Bank yo vle fè w konprann, kay la pa ka depase 31 pousan income ou. So, kounye a w ap pran 200 dola pa mwa, w ap divize l pa 31 pousan, epi pou w wè konbyen ke pou fè. Wè, li ba ou 7096 dola. Se sa ke w sipoze pou achte. Ok? Men pwoblèm ki gen avèk sa. Se gade l. Osi sa parèt sou kredi w. Tout sa ki parèt sou pran l, yo mwen, epi l avèk pri kay la, epi yo di a 41 pousan. Gen de lè l rive 4, sa depan ki jan kredi w ye. Ok, donk lè sa, kredi w, pran, li vin koute w 500 dola pa mwa. Pou l ba. Donk, otomatikman, w konnen konbyen kòb pou fè. Men, sonje sa m di w, kòb la ke w ap chèche a, se pa kòb ke yo ba ou nan paycheck ou. Se nan tax la pou gade l. Se sa yo rele AGI. AGI la, se li menm pou al gade nan tax ou a. So, al ouvè tax ou a, al gade kisa AGI ou a ye pa ane, w ap 12 pou l ba ou pa mwa. Ok? Se konsa pou fè l. Nou ap pale de closing cost. Robens, m ta swete ke w reponn kesyon an. An nou tounen lan closing cost. Kisa ki, ban m gade si Robens gen pou l di m. Ok, Robens di anfòm. Closing cost nou se sa yon moun ap pral peye pou l achte. Sa di closing cost, epi li gen sa yo rele prepays. Prepays lan egal a tax avèk asirans. Yo chaje w pa mwa. Yo chaje w lan closing lan, 2, 3 mwa tax, 2, 3 mwa asirans. Ou sa yo rele yon escrow account. Lè w fè escrow account, se li menm ki pral fè ke ou pa peye an. Sonje ke ou dwe lajan, si w pa peye tax la, w ap pèdi. Closing nou gen avèk bagay. Nan Florida, mwen pa konnen pou lòt kote yo, but nan Florida, li ka vin ba ou ant 4 pousan a 5 pousan valè kay la, but tout sa include prepays yo ladan. Tout bagay la nèt ki 4 pousan. Gen m konn wè l rive tax ka. Le moman a, li nan. Tout kòb sa ou pral depanse apre. Seller pay closing cost. M konnen ke gen anpil moun ki di m, oh Carl, kòman w fè di ke seller ap ka closing cost ou, bagay, bon wi. Bon m di w, mwen menm mwen se yon moun, mwen vle ke w konnen enfòmasyon, epi desizyon jan w vle. Ok. Ok. Mande yo right now. Mikwo ap koupe anpil. Ok. Banm gade pou mwen. Y ap deranje m kounya, but m ap kontinye closing cost ou. Seller pays closing. Ok, seller a pa kapab. Poukisa ke seller a pa ka peye closing cost ou? Seller a pa ka peye closing cost ou paske seller a pa nonm ou, li pa manman w, li pa papa w, li pa frè w, li pa sè w, li pa kouzen w, li pa kouzin ou. Seller a vann l ap vann kay ou, vin achte. Ou achte yon kay pou 300 000 dola, Ruben. Seller ap vann yon kay pou 300 000 dola. Ok? So, seller, buyer. Pou w achte yon kay 300 000, ou bezwen di 15 000 dola closing cost. So, closing, 15 000 dola. Kounye a, ou pa gen 15 000 dola, seller a, èske l kapab peye 15 000 dola pou ou? So, seller a li menm, sa sèlman l fè, li fè mwens 15 000 dola. Ki vin ba li 285 000 dola. Men diferans. Seller a pa peye anyen pou ou, seller a jis deside kay la pou 285. That's it. Men sa ke pèsonn pa vle dakò m di an, gon pa seller peye closing cost pou ou menm, mwen di m pa janm di w m pa ka fè seller, m ap eksplike w ke seller pa ka peye l pou ou. Men ou kapab fè l. M pral di w kijan. Seller a pa peye l. Seller a jis deside ke si ou te ofri l 285 000 dola, li t ap vann ou kay. Sa sa vle di pou ou menm? Ou wè la, se pri ke w pral achte kay la. Lè w al nan bank lan, ok, bank lan, li prete w 90 pousan purchase price, ki se pri kay la, ki vin egal a 300 000 dola. So, 90 pousan 300 000 dola vin egal a 270 000 dola ke w prete labank. Ok? Kounye a, m fèk sot eksplike w ke si w te ofri seller a 285, li t ap aksepte l. 90 pousan 285 000 lan, li vin ba ou, m ap ba w kalkil la. 256 500. Donk, diferans ke lè seller a peye closing cost pou quote unquote sa yo di a, ou prete labank nan 270 000 dola, si w vin a closing cost sa ou menm, ou prete labank nan 256 000 dola. Donk, ou pa fè seller a peye closing cost sa pou ou, ou jis bat sistèm lan, epi ou finanse closing cost ou. Men sa ke li ye, li pa maji, li pa anyen ankò, ou finanse l. Kounye a, oh, when I'm facing, when it's writing on the board, it is fine. Okay. So, se yon interference, so it's an interference, Greg. All right, so maybe I should move. All right, no problem. So, sa ki rive, se ke seller an pa peye closing cost ou. Seller a ede w finanse l. Men kounye a ou menm ki pa t vle vin a 15 000 dola, ou finanse 15 000 dola pito. Sonje sa m toujou di nou, 3 pousan enterè egal a 67 pousan nan 30 an. So, 15 000 dola ou pa t vle peye jodi a, yo fè w peye prèske 6 000 dola enterè pou li. That's it. Pa gen ankò. Donk, non, seller a pa peye closing cost ou pou ou. Seller a ede w finanse closing cost sa. Ki konsèy ke m gen pou ou? Konsèy lan senp. Si ke ou pa genyen l, fè sa. Men si w gen kòb la, pa al prete plis kòb ke w pa bezwen. Se konsa l ye, pa anyen ankò. Ok? Men ni, pa gen anyen ankò. Donk, m pa konnen, nou wè sa ki ekri sou tab la la, mwen menm mwen pral chita. Donk, mwen vle fè w konprann ke lè w ap gade sa k ap pase sou tab la, se ke seller a pa peye closing cost lan pou ou vrèman, seller a senpleman ede w finanse closing cost la. Epi, se tou. Donk, yon fwa ke w al finanse closing cost la, ou peye yon 6000 dola enterè. Pou ki rezon si w pa bezwen? Pa gen ankò non. Pa ankenn rezon pou fè sa, ou pa ta sipoze. Ok, pou moun ki pa t ka tande m yo, m ta swete ke tout bagay ok konnya. Widlin Tantan, kòman w ye? Smith, mèsi anpil. Greg, thank you, thank you, thank you. Donald, tout moun la, mèsi, mèsi. Ok. Donk, Rubens, m ta swete ke ou konprann kesyon, ou konprann repons mwen an, sorry. Donk, wi. Jodi a nou pale de closing cost la, m eksplike nou egzakteman kisa closing cost la ye, m eksplike egzakteman. Bonhomme Rabel, kòman w ye, kòman w ye, tout bagay anfòm? Donk wi, jodi a nou pale de closing cost, konbyen kòb li koute yon moun pou moun nan achte yon kay. Poukisa ke seller a pa peye closing cost ou? Mwen, gen yon moun ki di mwen ke, oh, w ap fè moun yo konfi, poukisa w ap eksplike yo tout bagay sa? Non. Poukisa pou w pa konnen? Paske gen anpil moun, se paske yo pa konnen ki fè yo pa vin ak kòb la. Donk, ou te gen dwa gen yon peman 2300 dola, paske ou pa vin ak closing cost la, peman an vin monte 2400, ou pa menm konn sa. Paske ou pa konprann ki sa k ap pase a. Donk wi, si ou gen kòb la pou peye closing cost ou, m ap repete w li ankò, vin avè l. Si w pa genyen l, pa gen pwoblèm, tout bagay ok, mwen pa gen anyen ke m ka di w, ou pa genyen l, ou pa genyen l. Men si w genyen l, vin avè l, peye l, paske objektif la, se pa kontinye peye kay la chak mwa pandan 30 an, objektif la se peye kay la le plus vite que possible. Achte Kay Pa w se pa yon konpani ki pral menm di yon konpani, se pa yon show ki pral di w ke, oh, se pou w gen dèt le plus que possible. Non, okontrè, se pou w gen mwens dèt le plus que possible de fason à ce que ou viv yon pi bèl vi. Donk, mwen pa vle ke w panse ke, oh non, jodi a si m ka prete 15 000 dola, ban m prete l, paske m pral fè 30 an m ap peye l. Non. Se pou peye kay la le plus vite que possible. Donk, si w se yon moun ki kapab peye yon ekstra 1000 dola, yon ekstra 2000 dola chak mwa sou kay la, olye ke w fè 30 an, ou fè 20 an, oubyen w fè 15 an, fòk ou fè l. M gen yon pakèt zanmi m ke mwen di yo sa, lè w ap achte si w kapab, pran yon loan 15 an pito, pran yon loan 10 an pito, olye ke w pran yon loan 30 an. Nan ane 2004, 2005, yo te vin avèk yon loan prèske 40 an. Yo te vin avèk yon lòt ki te 50 an. Mezanmi, ou fè 50 an w ap peye yon kay. Ou wè konbyen enterè ke w fè kado? Donk, fò nou fè trè atansyon, fò nou reflechi a bagay sa yo. Silvouplè, pataje, pataje. Hi Sam, Jean Bregard, mèsi, mèsi. Pou moun ki fenk monte yo, n ap fè yon sondaj pou nou konnen èske nou vle chanje show a, pou nou fè l a 5 è olye de 2 zè. So, silvouplè, jiska prezan gen 3 moun ki di 5 è ap pi bon. Donk, kontinye pou nou kapab pran desizyon. Nou p ap fè l demen, nou p ap fè l konsa. M ap di nou ki lè ke show a ap chanje, jis paske gen anpil moun ki di m ke a 5 è a, l ap fè plis moun olye ke 2 zè a. Donk, nou pral eseye pou nou wè si moun yo ap dakò, paske fanatik yo ki vin a 2 zè a, tanpri, m renmen nou anpil. Mèsi, m pa vle annik rete pou m chanje sou nou konsa. Se nou k pou di m wi nou dakò, epi m ap chanje. Non m pou moun ki fenk monte yo se Carl Christian, The Nice Agent, show a rele Achte Kay Pa w. Se pou kominote ayisyèn nan ke m fè show sa a, de fason à ce que kominote ayisyèn nan gen tout enfòmasyon ke yo bezwen pou yo achte kay, ranje kay, vann kay. Si ou gon kesyon ou ta renmen poze m, nimewo telefòn nan la, 305 610 49 27, ou mèt WhatsApp, ou mèt jwenn mwen sou Facebook, The Nice Agent, ou ka jwenn mwen sou Instagram, The Nice Agent Co. Ou kapab voye yon ti tèks, ou kapab rele nou. Lè show a fini, toujou gen moun ki rele m ki di m men sa ap pase, èske m ka ede yo? Si m kapab ede w, m ap toujou vle ede w. Nou pa la se pou nou ka fè tranzaksyon avè w, nou la se pou nou kapab ede. Nou pa avoka, nou pa lender, nou pa ranje kredi, but nou gen yon network ke n ap travay avè l, ke n ap toujou jwenn de seri de moun ki kapab ede w nan sa ke w bezwen an. Jodi a nou pale de closing cost. Philippe Edouard, sa k pase, sa k pase? E gon, I'm jobless, nenpòt lè m la. Ou pa jobless, w ap chèche, ou nan tranzisyon. Ok, paske jan w wè tèt ou a, se konsa ke w ap ye. Ou pa jobless, ou nan tranzisyon. Si m gen bon kredi, m ap achte yon kay 200 000, konbyen ka m ap bezwen pou m achte kay sa? Si w ap achte yon kay avèk yon loan FHA, ou bezwen 3.5% 200 000 dola, ok? Se li menm ki down payment lan. Donk, bank lan ap prete w, yon egzanp, 193 000 dola. Ou menm ou sipoze vini avèk 7 000 dola diferans lan, se li menm nou rele down payment. An plis de sa, fò gen closing cost avèk prepays, nou te eksplike ki sa yo ye. Closing cost avèk prepays nan total, yo ka vin ou 5% valè kay la. Donk, 3.5% plis 5% ba w 8.5%. Donk, mwen menm mwen toujou di tout moun, si w bezwen vini djanm, san pwoblèm, vini a 10%. Sa vin fè ou ta sipoze gen 20 000 dola. Ou gen 20 000 dola, tout bagay kòrèk, san pwoblèm. Ou pa genyen, nou kapab eksplike w jan w wè tablo a te fè l la, kote ke seller a ka ede w finanse diferans lan ke w pa genyen. Gen de seri de seller ki pa aksepte sa, yo pa renmen sa, yo panse ke si w pa gen kòb, ou pa ta sipoze nan vin achte kay. Ok, gen anpil moun ki di m sa, anpil moun di m sa. E le plus souvent, si yon moun ap mande peye closing cost pou li, li pa gen ase kòb, donk loan nan gen dwa pa byen pase, sa ka rive ke tout moun gaspiye tan yo. Donk, mwen di w, ou fè yon plan pou genyen le maximum ke posib. Si w pa gen tout, n ap toujou jwenn yon solisyon pou ou. Gen de seri de lè se pa menm seller a, gen de seri de city, gen de seri de grant, gen de seri de county ki bay kòb. Donk, pe enpòt kote w ye ladan, annik rele m epi n ap konnen egzakteman kisa pou nou fè avè w, pou nou di w kisa pou fè. Pe enpòt nan ki eta ke w ye tou, menm si w New York, menm si w Florida, menm si w New Jersey, nou kapab ede w. Morilas mande, are the same rules apply for VA? No. VA loan does not have a down payment. VA loan nan, ou pa bezwen fè down payment, ou annik rete konsa, epi si w ap achte yon kay pou 100 000 dola, VA a ap ba w tout 100 000 dola. Men, ou bezwen closing cost avèk prepays. So, si se sa ke w te mande m, does the same rules apply? Yes, you still need closing costs and prepays. Okay, and they're still gonna be around 5% of the value. Eksepte ke, sometimes, VA gen dwa mande mèt kay la pou l fè de seri de reparasyon. So, mèt kay la gen dwa pa fin twò kontan avè w, e sa k fè ke gen de seri de moun ki pa fin twò renmen aksepte VA loan. But, I'm gonna tell you, li ilegal pou yon moun jis rete pou yo di w yo p ap vann ou yon kay paske w gen yon VA loan. So, si w santi sa k ap fèt, ripòte moun nan san pwoblèm paske y ap oblije vann ou kay la, paske yo pa ka annik rete yo di w yo pa vle VA a. Sitou si yo di w sa. Ok? Philip, thank you, thank you, thank you. So, ann nou pale de, again, poukisa nou la jodi a. Nou la de closing cost. Nou la paske gon pakèt moun k ap di moun nan lari a ke seller peye closing cost. Gon pakèt moun ki di ke, oh, ajan pa m lan li pi bon paske l te fè seller a peye m closing cost. Non, pa gen okenn bagay konsa. Ou pa fè seller a peye anyen pou ou, seller a jis ede w finanse l. Epi se seller a ki pou dakò, li gen dwa pa dakò paske li gen dwa pa vle deal avèk tout sa. Paske men diferans lan genyen avèk seller pay closing cost sa. Seller ap vann kay li pou 300 000 dola. Ou di l pou l peye 15 000 dola closing cost pou ou, li dakò. Ok? E sa k rive lè ke appraiser a vini, appraiser a di kay la vo 280 000 dola. Sa k pral pase? Èske w panse seller ap toujou peye 15 000 dola? Non, premye bagay l ap fè, l ap di w, m pa gen pwoblèm non, m ap desann kay la a 280, men m p ap peye closing cost ankò. Men ou menm ki pa t janm gen kòb la pou te achte kay la, epi tout tan ou peye enspeksyon, ou peye appraiser, tout sa pou granmesi. Se sa k fè ke mwen vle ke ou konprann anvan ou antre lan tranzaksyon an. M vle w konnen ki risk ki genyen lè w di seller pay closing cost, paske gen risk ladan l. Èske sa rive w deja kote ke w pèdi kòb paske w t ap achte yon kay ou pa t ka fin achte l oubyen yon bagay rive? Silvouplè comment, ede moun konprann sa k te pase w la pou ke sa pa rive w tou. Lan kominote ayisyèn nan nou toujou pa vle pale paske nou pa vle moun konnen sa k pase nou. Lè ke li rive w, travay ou se pou w pa kite l rive yon lòt. Donk, pale de li de fason aske nou menm, m ap di w, m ap di w wi, ou pa fè anyen ki pa bon, oubyen m ap di w, a men kote w fè erè w lan, epi yon lòt ap aprann de erè sa. Moun ki fenk monte yo, silvouplè, pataje, pataje live la. Rubens mande, èske si m achte yon kay la pou 300 000 dola, mwen bay 50 000 down, èske m ap toujou bezwen menm valè income nan? Non, paske toutotan w ap mete kòb down, se toutotan ke peman kay la pa mwa ap vin pi piti. So, toutotan peman kay la ap vin pi piti, income ou ap vin pi piti tou. Ok? So, se konsa ke li ye. Men, again, m panse ke w ap fè kalkil la alanvè. Se de income lan pou kòmanse, pou konnen si w kapab achte yon kay 300 000 dola. Se pa de 300 000 dola pou kòmanse, pou kapab konnen konbyen kòb ou fè. Income ou se income ou li ye, pa gen manti ladan. Ou konprann, ou fè l, se kòb sa ke w fè. Donk, ou pa ka chanje income ou paske w pral achte yon kay. Se okontrè, ou ka chanje ki kay ou pral achte pa rapò de income ou genyen an. Donk, mwen plis ta renmen pale avè w. Si w vle rele m aprè show a nan 305 610 49 27 oubyen voye yon ti WhatsApp pou mwen. Epi nou gen dwa diskite de sa pou nou konnen egzakteman èske gon jan ke nou ka fè l pou l ka li pi byen. Ok? Wi. Pou tout moun ki vin gad show a, mwen ta renmen di nou mèsi. Mwen apresye nou anpil. Show a kòmanse vrèman ap pran valè, anpil moun ap rele m pou yo poze m kesyon, anpil moun ta renmen konnen kijan pou yo achte kay, paske rèv mwen se pou ke tout moun lan kominote ayisyèn nan kapab achte kay pa yo. Ok? Mwen pa ta renmen ke nou chita n ap peye lwaye maten, midi, swa, epi nou pa janm konnen kijan pou nou achte yon kay, paske ou gen dwa kapab achte yon kay jodi a, ou pa konn sa. Se pou eseye pou konnen, ok, men kisa pou m fè pou m kapab achte yon kay. Non m ankò yon fwa se Carl Christian de Nice Agent. Jodi a, nou konnen mwen toujou vle kite nou avèk yon ti pawòl. Jodi a, mwen t ap tande yon moun k ap pale de kijan li parèt envizib. M pa konn si sa ka rive nou ke ou santi w ap deal avèk de seri de moun, madanm ou, mari w, frè w, sè w, zanmi w, ou envizib nan sans ke ou pa kapab, nenpòt sa w di, ou wè yo pa tande w. An menm tan tou, jodi a la, gen yon moun ki t ap pale avè m, e moun nan di, monchè, se jan w prezante w la, se konsa ke yon moun ba w sèten valè. Enben, se sa k rive. Si w santi w envizib, se pa paske yon moun ap fòseman abize w oubyen meprize w. Se paske ou konpòte w yon jan ki fè moun nan santi ke li gen otorite pou l fè sa. Se jan nou konpòte nou an ki otorize yon moun jere nou yon lòt jan. Donk, mwen menm, mwen sa ke mwen di nou kòm egzanp, jodi a, gade tèt ou nan miwa anvan, gade kisa ke w fè k pa sa, de fason aske ou panse yon moun ap trete w yon jan ke l pa dwe trete w, le pli souvan se lan ou menm sa ye. Wi, gen anpil moun ki malfektè deyò a, pa gen manti ladan l. Gen anpil moun ki malonèt. Men le pli souvan, w ap wè ke menm moun nan w rele malfektè, menm moun nan w rele malonèt la, poukisa li konpòte l konsa avè w, li pa konpòte l konsa a yon lòt moun? Ki vle di ke ou gen pati pa w pou jere lan pwoblèm sa a. Gade tèt ou nan miwa a epi w di ke, a, ou konn sa k rive, se paske mwen pa pale, paske sa ka rive tou, se paske mwen pale twòp, oubyen se paske jan mwen gade moun nan, jan ke mwen sèvi a moun nan pa bon, se sa k fè ke moun nan trete m jan l ap trete m lan. Konsèy mwen, se gade nan miwa a, gade kiyès ou ye vrèman, epi gade ki chanjman ke w ka fè lakay ou, de fason aske moun sa a ka trete w pi byen. Oubyen tou, moun nan pa pou ou. Ke se zanmi w, ke se frè w, ke se sè w, ke se, gen de seri de moun ki jis, no matter, ou mèt fè tout sa w vle sou tè a, moun nan jis pa pou ou, w ap toujou envizib. So, al mete tèt ou yon kote ke w vizib. Se tou. Ok? Ankò yon fwa, non m se Carl Christian, se konsa m ap fini show a avè nou. Madi pwochen a 2 zè, vin gad show a. Mèsi anpil. A la prochèn. W ap chèche vann oswa achte yon kay. Mwen pwomèt ou ou p ap pase yon tray paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Sa ka rive n pran tan pou nou jwenn li. Men pwomèt ou travay jouktan w souri paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Rele The Nice Agent kounye a nan 305 610 49 27.